Yon ti videyo m ap fè la men, yon ti videyo m ap fè la. Ou konnen m pa ka pa mete w nan videyo a, ou konnen m pa ka pa mete w nan videyo a. E fanatik yo toujou ap di yo renmen m. Yo toujou ap di m pa gen moun dèyè m. Sa vle di jodi a la m vin prezante w fanatik yo, pou m moutre w fanatik yo, pou m moutre fanatik yo mwen menm m gen moun avè m. Sa vle di menm lè m pou kò m men m gen moun avè m. M vin moutre fanatik yo m gen moun avè m. Samuel di m ki, gen lòt jou m ap pale avè yon moun, gen moun nan di m oh m pa fre. Oh m pa janm fè anyen ki fre menm. Sa w wè, èske w wè m fre? Èske w wè m fre? Ou byen fre menn, ou anfòm, ou anfòm. Non, non, avan m mande w la tou, m gentan konnen m fre wi menn. M gentan konnen m fre. Men ou fre vre menn, men ou manke yon bagay menn. M manke yon bagay. Oh, jan m byen poze lè w di m pa vin jwe non menn. Tann mwen la, tann mwen la, tann mwen la. Ale m ap tann ou. Se kòm ou di m tann la, m ap tann ou. Mesye ti bonòm nan byen poze. Yon bèl nèg tan, yon bèl ti gason tankou w byen fre. Oh! Pou m fè ki? Pou wouse. Non monchè, non monchè. Non monchè, sa se yon wont ou bezwen fè m la pandan m ap pale w de fanatik yo la, ou bezwen fè m yon wont devan fanatik yo. E menm si w fè m konn fanatik yo ap toujou renmen m. Fanatik yo ap toujou renmen m. Èske w te bwose maten an? Oh! Ah, ou ta wè m fre konsa byen abiye epi pou m pa ta bwose? Pou m pa ta bwose? Se yon pyèj m tann pou ou menm. Kòman? Depi lè m mete pat la nan bwòs la, m pa janm wè w bwose. Ah monchè, ou mèt kite videyo a, ou mèt kite videyo a. Ou mèt kite videyo a. Sa se yon frekan. Wont i bezwen fè m wont wi fanatik yo, wont i bezwen fè m wont wi.